Rapatriye fè pati youn nan zòn ki fè pati komin Site Solèy. N ap mal viv paske pa gen dlo. Pa gen dlo pou fè manje, m pa bezwen dlo pou n ta jwenn dlo potab. Epi tou, pa gen kanalizasyon, pase yon mayengwen mòde w pito pran 10 katouch nan yon pye. Paske mayengwen an mòde w la, li ba w tibèkiloz, li ba w malarya. Sa se 1. Epi peyi a tou, ou gen dwa sòti, w al Taba, w al wout frè, ou gen dwa pa ka retounen lakay ou. Ou vin pè. Anvan kowona, nou te gentan gen yon kowona, sètadi ke nou pè lari pou n sòti ale patou. Nou gen dwa pral Kwabosal pou n al achte manje pou timoun nou yo, paske n pa ka al nan makèt. Lè w sot nan makèt la tou, ou gen dwa pa ka antre, yo konnen kòb ou pral antre nan makèt la, yo tou al avè w. Sa se yon ris li ye. Nou menm nan vilaj la, nou pa viv, nou an absans de Leta. Leta pa fè anyen pou nou. Nou gen yon komin ki gen majistra, men kot prezans li? Nou pa wè prezans pesonn moun, yo pa gade nou pou anyen. Chak moun fè ti bagay pa yo pèsonèl. Lè w achte yon bagay pou w vann nan boutik ou, ou vin pa vann, paske moun nan li menm, li pa ka sòti. Yè l te ka sòti pou l al travay jodi an, yè swa l gen dwa sot tonbe lakay li, sa l ye detan l ap antre, pye l antre nan yon twou oubyen nan koridò, paske kanal yo pa, nenpòt ti lapli, nou inonde. Te gen 2 tiyo pi wo a la, avanyè, li kraze. Ou konnen moun yo te konn ranmase 10 goud pa pèsòn chak semèn, sa pa sifi pou ranje tiyo a, tiyo a tou rete konsa, paske pa gen yon lidè, pa gen yon moun ki responsab, ki ka di w, o, men dlo a, men bagay. Nou pa gen anviwònman, nou pa gen minis afè sosyal, anyen menm. Nou tout ap viktim. Nan vilaj rapatriye, nou pa gen pèsòn ki pou ba nou yon bakòp o nivo gouvèneman, ni o nivo sosyal, ni o nivo meri, ni o nivo palman, anyen menm. Pou kesyon wout la, kòman sa ye pou nou? Wout la pa bon menm. Afè wout la zewo. Nou pa gen wout. Mache, tout sa. Bon, oke. Yon vilaj konsa ki gen anpil boulva, pa gen yon ti mache. Pa gen ti mache. Si w bezwen yon epina, ou jwenn li e kòmsi w jwenn yon masosi seche. Pase moun nan gentan pase lawous avè l, li pase baryè fè, e pwonmennen l ap pwonmennen. Se machann pwonmennen ki fè moun vilaj viv. Lè moun nan konn fè 5, 6 ta anvi fè yon ti mache, kou lapli tonbe l pa ka ale nan ti riyèl la ankò pase l p ap ka mete treto a. Pase pa gen anyen, pa gen anyen pou yo fè. Kisa nou bezwen nan zòn nan menm? Bon, sa nou bezwen an n abitye di l. Nou mèt di l, anyen pa janm regle. Nou bezwen kanalizasyon, e pi gwo pwoblèm. Gen anpil notab nan zòn nan wi, ki konn mete de twa kamyon ranblè. Men mete ranblè a, e pou pye chosèt timoun yo pa sal pou y al lekòl. Si w met ranblè, kanalizasyon pa fèt. Kòman ou pral di? Gade yon seri de ti kay ki la anfas la la. Se moun yo ki pran ti kal tè, yo fè yon ti kay an tòl. Poukisa pa gen yon lojman sosyo? Pa fè gen PPLS ki responsab tout lojman sosyo an Ayiti. Men pa gen Leta ki vini nan vilaj rapatriye ditou. Moun yo ap viv byen. Mwen menm, m pa byen menm. Sa ka rive m dòmi menm lè m fè pati vilnerab la, men m pa menm jan avè tout. Gen boujwa, gen klas mwayèn, gen klas pwoletarya. Men lè ke ou dòmi nan yon kay lapli pa mouye w, moun anfas ou a ki dòmi sou yon chèz lapli mouye l la, lè sa l gen timoun tou, ou vin sa pa fò byen. E tou sa vin fè l tou ou pa janm konnen l si l pa gen yon lòt entansyon. Ou pa konprann? Paske nou menm nou pa gen anyen nan rapatriye a. Nou gen pwoblèm. Pou gen pou n al vote nouvo konstitisyon 27 jen k ap vini la. Referandòm nan, m pral pale de referandòm, menm lè m pa ko twò konnen l, men m konnen enpe de li. Afè de ou konnen yon senatè, yon depite, yon minis fin pran tout lajan peyi a pou l pa peye dèt li a, l negatif. Gen yon kote ankò yo pale tou pou yon senatè sa m renmen lè moun nan li nèk leve men l, leve men an sèlman pou 100 mil, 200 mil dola ameriken oubyen konbyen milyon goud oubyen yo ba l yo ba l yon pòs swa l minis afè sosyal oubyen l minis anviwònman eksetera. Sa e pa ladan l, m dakò. E afè yon grenn majistra. Monchè referandòm nan m pa konn kòman Jovenel ap fè l. M poko fin konprann li. Petro Caribe tout vòlè ki te vòlè kòb Petro Caribe yo, èske yo pap vin peye sa yo menm? Kòman, kòman, esplike mwen l tou kòm katriyèm pouvwa ki se jounalis. Ban m enpe, men de sa m konnen an, pèp la poko ka di l pral vote sa Jovenel, sa, m pa ka vote yon bagay ke m pa konnen, men sa m tande a, m poko fin konnen l byen, afè de referandòm, de bagay, e de tan nou menm n ap dòmi nan labou, e pèp la ap mouri, 3 grenn bannann pou 200 goud, de tan y ap pale de referandòm, ebyen, nou mourons tous. Èske touye yo pral vin touye nou tout pou n al vote yon lwa ke nou poko konprann? Sa vle di pa gen pèsonn nan Leta ki vini, ki vin pale nou, vin di nou kisa ki referandòm? Oh, m di w sa mèt fwa wi cheri, pèsonn poko janm pale nou de referandòm. Mwen, etandone militant konsekan, Mwen m nan gwoup m ka konprann m ka tande yon ti bagay. Men pa gen yon sansibilizasyon ki fèt, pa gen yon mobilizasyon ki fèt ki pou pale de yon bagay. Si m pa konn yon bagay premye fwa m wè l m p ap manje l. E m pa ka pale de li tou. Menm tande yo di referandòm nan se dèt ou dwe ou p ap e Jezikri m konnen ki efase peche w si w pran konsyans, men l di m tande depi w dwe ou p ap peye ankò. Senatè, depite, minis yo, kòb yo, nou menm nou ret mouri a nou p ap yo p ap jistifye l yo menm. Lè w fini nou menm tou jan yo pa da ou pa ka voye kandida etc. M pa ka konprann paske yo pa fè yon sansibilizasyon pou yo di men sa k referandòm nan. E pa pwoblèm referandòm nou genyen nou menm. Nou gen referan, nou gen pwoblèm lojman sosyo, nou gen pwoblèm kanalizasyon, nou gen pwoblèm timoun nou yo pa ka al lekòl. E pwoblèm sa yo nou genyen, nou gen pwoblèm maladi nou pa gen doktè. Nou pa gen yon lopital nan rapatriye. E sèl ADAPH la ki la, e sèl ADAPH la ki anlè a. Ka travay pou zòn nan nèt, tout moun lòt kote e ladan l ye. Sèl li menm si w gen yon pwoblèm, ou ka al ladan. Apre sa nou pa gen anyen ankò. Nou pa gen kantin popilè, nou pa gen, si nou pran yon kout wòch pou n pran yon, pou n al pran yon premye swen, pa gen anyen, y ap pale n de referandòm. Sa e referans fanm k ap genyen, e pa referandòm k ap genyen an, sa e fanm nan k ap genyen. Paske nou poko jwenn anyen k ap pale avè nou. Detan n ap di sa, tout fanm yo pral chèf lòt semèn nan. Si e konsa bagay yo prale, twazyèm gè mondyal la pral bagay, menm lè nou mouri. Paske sa e pa referandòm l ap ye, e referan fanm l ap ye. E nou kanpe an sa nou di a, nou kanpe n siyen l pase nou pa gen yon leta ki te vin pale avè nou, nou pa si Jovenel pa vini an pèsòn vin chita pou pale, nou menm tou nou p ap obeyi. Pou nou obeyi fò n konn kisa n ap fè, kisa, fò nou konprann sa nou pral di, fò n konn si w di sa e telefòn, si w di sa se yon televizyon, Epi w di, non, sa pa yon televizyon non madam, sa se yon telefòn. Kounye a, lè sa, w ap esplike m telefòn nan, mwen menm, m pral sansibilize moun pou ou, m pral mobilize moun pou ou, pou m di sa se telefòn, sa se pa televizyon. Yon referandòm, referandòm, men kovid 19 la la, tout moun pa gen, leta pa mete bagay pou nou lave men. Detan w vin la kòm katriyèm pouvwa, wòl ou e pwoteje, e sèvi. Jounalis, kèlkeswa kote nou ye, nou ka antre. Depi lè w ap antre nan vilaj rapatriye a, èske w wè gen yon doum dlo pou lave men? Chak rezidans prive ki la, ti lekòl, te dwe gen gwo bokit yo, poubèl pou nou mete fatra, pa menm yon sèl, menm yon doum. Lameri pa mete, Leta pa mete, nou menm la, e E ti alkòl nou pou nou mete. Nou pa ka di m kòm katriyèm pouvwa ki se jounalis, depi lè nou soti kote n soti a n ap antre nan vilaj rapatriye ayisyen pou di Leta te mete yon doum dlo pou lave men. Sa yon krim pou limanite. Kounye a y ap pale de referandòm. E referandòm ki pral genyen lòt semèn nan la? Referandòm.